Frè Casimir ap retire vyann nan, babekyou a gentan bon la. Apre sa, nou pral fokis. Frè Casimir pral fokis nan zonyon yo. Apre sa, nou gen mayi nou pral mete la. Mezanmi, e pa ti bèl non. Yo rapid la. On sèl moun ka manje tout bagay sa yo. On gran manje. Bon, se 7 moun nan pou tout pral manje manje a. Mwen menm, frè Casimir, a timoun yo fè 5, plis nou gen 2 lòt moun ankò. E but, frè Casimir, jan l di a, m konn ap gade nan bagay mukbang, moun k ap manje, sa, m konn wè gen moun ki manje menm 5 fwa sa. Sa nou fè plis. Sitou ribs yo. Mwen renmen ribs. Frè Casimir di m te dwe fè plis vyann. Ok. Ebyen, tèlman m bat pou nou manje mwens vyann. Tèlman vyann nan pa tèlman bon pou kò nou, m pa vle kwè kwa m toujou ap bat pou m pa kwit twòp vyann. Sa zonyon yo menm, se chofe yo byen chofe. Se chofe yo byen chofe. Apre sa, nou pral avanse. Frè Casimir, ou mèt avanse bout sa la, wi. Pou kòmanse met, pou met mayi yo, wi. Ou mèt met mayi yo la. Frè Casimir. Mwen ta la avèk vyann nan, se ta li. Vwala vyann nan. Apre sa, n ap met mayi a la, n ap wè jan n fè mayi a tankou Ayiti. Pa gen ankò? E mezi 4 mayi, m konnen w pa renmen mayi, timoun yo pa renmen mayi. Se mwen ak Chris ki renmen mayi, mezi 4 mayi m achte. Bon, lè m fè, wè, pwoblèm nan, lè m achte yon pakèt bagay pou m fè, pa gen moun ki vle manje l. Men lè w pa fè anpil, tout moun bezwen. Frè Casimir di l renmen mayi. E lè m fè pil, m konn achte nenpòt 8 mayi, e mwen ak Chris ki manje yo. Rès la rete. Konsa, lè w fè yon pakèt bagay, yo pa sou li. Lè w pa fè anpil, yo bezwen. Carson ak Carvin, yo pa manje mayi. E mezi mwen avè m Chris. Nou gen ase pou nou 3. Sa bon, wi. E men ban m pran yon bagay pou retire zonyon. Men nou met mayi a la, ou konnen. Mayi a, se sou sa nou mete l dife a. Nou toujou kite lapo. Atansyon, gen yon peti wòch la. Wi. K ap voye la. Pran bagay ban m retire zonyon. M pral retire zonyon. Frè Casimir ap retire zonyon yo, ebyen. Men manje a la. E frè Casimir avè m pral goute. Nou gen barbecue la. Nou gen potato salad. Nou gen piman dous avèk zonyon. E nou gen ribs. Nou gen zèl poul. Nou gen salad la, tomat, leti avèk konkonm. Nou gen collard green. Nou gen fwi la pou ou ki melon avèk pineapple, nou gen mayi, e nou gen ji melon la, pineapple, men nou gen glas la. Nou gen sòs barbecue pou moun ki vle avèk sòs piman. Kòm se ka di se goute. Frè Casimir, m bliye pote lòt, mezanmi m bliye pote diferan, mezanmi m di goute. Kòmanse. Frè Casimir use yon sèl kiyè, e pa fòt mwen, m bliye pote lòt kiyè. Konnen deyò n ap fè tout bagay anndan. Bon. Frè Casimir di se yon goute m fè. Kòm se goute, m vin goute la. Bon, bon, pran. Kote kiyè yo, ok. Talè, bon. Christian, be careful. Don't touch the food with your hand like that. M ap retounen ankò la. Yon lòt salad. Enben goute non, goute devan moun yo, mezanmi, pou yo wè barbecue ou fè a, èske l bon? Kote goute la? Ou pa renmen zonyon, piman? M met yon ti bagay pou mwen. Frè Casimir pa tèlman renmen piman. Mezanmi, m bliye pote lòt kiyè. N ap degaje nou kanmenm jan n kapab. Bon, fouchèt la pa ka fè travay la, non? Ok. M bliye pote kiyè. M pral antre anndan, m al pran lòt kiyè. M prale, kòm se goute m goute, m ap retounen ankò. Frè Casimir mayi, wi. Frè Casimir di, oh, frè Casimir, ou poko ka al chita. Christian, hold on. Ou poko ka al chita, fò w goute ji melon, ji melon avèk pineapple a. M pral bay frè Casimir. Kote w ye, m ap pote l ba w. Vire kamera sou Casimir. Men frè Casimir k ap manje pou nou. Salad is very good. Very healthy. Alright. Ou pa di yo vyann nan, men ji melon an, wi, m vle pou goute l. Li bet yo? Nou gen yon pakèt vye gèp k ap pede vole la. Sa se yon ji melon li ye? Avèk anana. Very good. Mix with anana. Pineapple. Ok, alright. Bon appétit. Ebyen mwen menm, pral pran pa m pou m goute paske Christian, what do you want? Son? Ok. M bliye pou, but m ap tou reziyen m avèk ti sa. How many chicken do you want? One or two? One. Ok, what else? What about potato salad? Tèlman l renmen melon. Oh, frè Kazim ou te pran kalogrin? M ap ba Christian yon ti bagay nan tout paske l ap mande m. Ban m tou kite sa la. Carven ap di people are hungry. M bliye mezanmi pou m te pote. Christian se moun ki renmen melon. Li renmen anana. Sa w wè la l ap manje plis fwi. Li renmen mayi tou. Men Christian, Carven ap di people are hungry. Sa vle di l di m pou m fè vit. Mwen fò m goute pou nou mezanmi. Apre sa kameramen nan, l ap pran manje l pou kont li. Mwen menm ak Chris mwen ye. Mwen se ti vejetab mwen mwen renmen. Sa li menm, ap pran ti bagay tou piti. Apre sa, sa ki enterese m, se ti vejetab mwen. You want watermelon juice? Kite l fin manje anvan. Mwen m bon la. Ban m goute pou nou. Very good. Li pa ti bon non. M ap tounen vin pran zonyon avèk piman dous. Ban m goute poul la. Good job frè Casimir. Barbecue a bon. Konsa mwen renmen barbecue. M pa renmen pou l twò boule. Epi m pa renmen twòp sòs sou li. Jan l ye a l bon. M pa janm bliye lè mwen ak frè Casimir te fèk vin isi, te gen plizyè lòt fanmi ayisyèn. M sonje te gen yon ayisyen ki te bò isi a, ki t ap fè yon, ki te envite nou nan yon dine. Lè nou rive mezanmi nou wè poul, tout vyann nèt dous. Tout moun rele anmwey, nou pa konn bagay manje dous, nou fèk vin nan peyi a. Tout moun pran yon dan lage atè paske nou vrèman vre nou te just come, nou pa t konnen bagay dous. E babekyou se yon bon manje l ye. Lè w kòmanse abitye a peyi a, w kòmanse ap manje babekyou, w ap vin renmen l. M renmen babekyou anpil. Chak lè m fè babekyou, m toujou sonje sa. E konsa, lè w pa ko abitye a yon bagay, ou ka wè l pa bon. Men lè w kòmanse vin ap abitye avè l, w ap vin renmen l. Ebyen mezanmi, nou kite w la. Nou di mèsi ankò avè w e pou tan ou. Enjoy barbecue sa ansanm avè nou. Nou di welcome avèk tout nou abòne yo. Welcome nan fanmi an. Ke Bondye beni w, kache w e fè w gras e kouvri w. Pa bliye abòne. Pa bliye pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, menm jan l toujou yon benediksyon pou ou, pou l ka yon benediksyon pou yo menm tou. Pa bliye ba nou like, kite yon kòmantè pou nou. Fè nou konnen si w nan Etazini kòman Memorial Day ou te ye, si w te fè barbecue tou. Ebyen, Bondye beni nou tout. San Jezi kouvri nou, m renmen nou. Peace. Men po flè a mezanmi nou ka wè ti vè pal la parèt blan e bèl koulè sa m renmen l anpil.